mache. Ou gade lanmou. Lanmou ap fè mesye a egare. L ap tann apèl moun. Sanble yon moun tèt bloke. Men l pa still ap mwen, m tande l bezwen m pou madanm ni. M pran stil de moun sa yo mwen. Ala de koze, m ap manje kò m. Shit man. Misye ap pale m de levanjil la vre, se vre levanjil la m renmen. Jan m wè bagay yo la m poko ap konvèti. Jan m wè bagay yo la m poko ap konvèti menm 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 menm. Ala e pa tann dat, e pa tann dat m al lakay la la m ap tann fanm nan li pa janm vin jwenn mwen. Men sanble nèg yo pa konn kiyès se mwen an. Se nèg manje nèg, manje nèg. Bagay yo kòmanse tèlman manje nèg la baz. Konn bagay sa yo, m ap pale bagay sa yo twò fò. Nèg yo konnen nèg yo pa konn kilès ki nèg ki mwen. Mwen menm nan la m pa janm jwe. M pa janm jwe. Devan madanm pa m m pa janm jwe. Monchè, bagay sa pa monchè. Pou sa menm, manzè annik pran apèl menm, manzè annik vire do m, lè nèg di m, lè nèg mande mwen ti eskize, manzè annik vire men. Bagay sa pa senp monchè. Non, bagay sa pa senp monchè. Oh. Bagay sa pa senp monchè. Oh, sa va zanmi m? Sa k gen la Renald? Ah, m poze menm, ou konnen. Sa k ap fèt zanmi pa m? Ou konnen menm, m poze menm. Ou sou blòk la la, Yo, ou kanpe la pou kò w, bagay sa w ap pale pou kò w, sa k genyen menm? Ah, ou konnen menm. Sa k ap bon menm nan la pa. Yo, m gon pe bagay k ap trakaje lespri m la bwòdè. Yo, m gon wè fanm mwen, ou konn fanm mwen an menm. Yo menm m pa janm wè fanm sa menm, m pa santi m bon menm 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 non. Depi maten m rele manzè sou telefòn bwòdè manzè di m konsa l ap tann mwen lakay la. M al lakay la, m chita, m chita, m pa janm jwenn manzè. Bon m pa konn sa k pase menm. Bagay sa pa janm rive m. Premye fwa bagay sa rive m wi patnè. Gon pwoblèm k ap domine m la menm. Konn te domine m. Shit man. Men pwoblèm yo e tout kote li ye mafya. Ou konnen men, ah, pwoblèm ya la men, Bondye k ka ede m la men. Ba yo tout kote li ye, alò m pap ka rete non men, m pral gad kote m wè manzè la men. Lè m di w sa men, m ap obsève l trè mal brother. Pwoblèm ap domine m la men. Konnen yo pa konn nèg ki John pa vle la men. Ou wè mwen menm, m pa janm jwe non men. Konnen yo pa konn nèg ki John pa vle la brother. Pa janm jwe non. Konsa m lage tou non. Oh men bagay sa pa senp men. Bagay sa pa senp mesye, bagay sa pa senp mesye, bagay sa pa senp. Sa va Jenny? Oh, cheri, tann dat m ap chache pou pa janm vini. Ah, cheri, sa w fè la? Kòman sa m fè a? Bon, m ap tann ou depi maten. E pa lakay ou m sot la, m pa wè w. Lakay mwen m sot la. Depi maten m annik kouche lakay la, m pa janm wè w menm, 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 menm. M te di w tann mwen deyò, e pa fòt ou m te di w tann mwen deyò, ou pa t vle tann mwen. Cheri, ou konnen w ap fè m yon seri de bagay ki pa nan sans mwen, m pa renmen. Kisa? Sa w fè yo pa nan sans mwen, m pa renmen menm. Kisa m fè w? Mwen m konnen m pa fè w anyen. Non, jis depi maten m sot nan jaden bagay sa yo, m kouche lakay la, m rele w nan telefòn, m pa janm jwenn ou. M rele w, ou di m w ap vini, ou pa janm vini menm menm. Bon, m genlè fè ke m pran 3 somèy. M al lakay ou, m pa wè w. Kounya m kanpe la, m di la, ban m tann li la. A cheri. Petèt l ap pase la. M pa renmen sa non. Sa vle di? W ap fè m, ou gentan fè m fache la, men ou fè tansyon m monte. Ou wè m kòmanse bege, ou kòmanse fè m bege pa fòs. E tandiske m pa t bege. A cheri. Se pou w bege. Oh? Wi. Bon alò, menm si w fè m fache, jis m panse m nan lari a la, m pap ka regle sa m regle a non, n a regle lakay, ann ale. Oh, manmi, maten la bon. M grangou la, manmi la, ay yo pa ka ret konsa non. Fò m al fè manje. M grangou, vini vit cheri. Ah. W ap ede m fè manje? Oh, vini n a fè manje. Jodi a w manje avè m. Ou konnen m ap pral achte mwen, wi, tande. Se de maten nèg grangou la, m pa rive la. M wè se yon nèg ou lage tèt ou sou kont fanm, w ap mouri. M ap ret mouri menm. Se pou sa, rete la. M pa ka ret konsa menm. M pa ka vin prezante la. Depi maten nèg pati la, m sot preche la, m grangou. Papi, ou grangou, poukisa ou pa fè manje pou manje? Ebyen cheri, manje a nou pral fè. Nou pral fè manje a kounya menm ki tande m ap pral achte lwil. Sa w panse? Ou pa grangou? Ou pa grangou? Oh, ou grangou, m konnen. Vini, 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 vini cheri. Vini, tande. Pa gen pwoblèm. Sa w pral fè la? Kounye a la, bon, nou pral achte yon ti bannann, nou pral achte yon ti bannann, n ap bouyi. Sa w panse? W ap manje bannann? W ap manje bannann? Non, non, men m ap manje spageti. Espageti? Enben, n ap kwit espageti. Ou pa vre? N ap manje espageti, tande cheri. Ewe, ok. Ou deja rive, poukisa w pa fè manje pou manje? Enben, poutèt grip la menm, wi, sa k fè n ap manje espageti a. Ay nou, tande poutèt grip la. Pa gen pwoblèm. Ann ale, ann al achte, ann al achte. Ann al achte. Ay, ann ale. Oh. Oh. Se pa avèk Jezi nou ye. Bon, se kote w konn prale la? Ou konnen, yon bagay m pral achte devan la, m pral fè yon ti manje la, m gen lontan m pa wè w la, epi w t ap pase konsa menm, m pa renmen jan w pase a, sa k gen menm? Kòman tout bagay ye nan men? Bon, nou anfòm wi, gras a Dye, ou konn bagay yo deja. N ap pase mizè. Wi, men m swete Bondye beni w, frè m. M wè vizaj la yon ti jan byen fre, m pa konnen. Wi, wi, se sa. E men ou fè lapè avèk Jezi deja? Bon, nou pa ko non, men sa ou konnen kòman bagay yo ye, nou fon ti tann toujou, paske ou konnen kòman bagay yo ye. Wi, ou pa dwe twò prese. Non, men sa pa gen twò prese non, m ta swete pou fè l rapid rapid, poutèt kisa ou konnen, ou konn konbyen ane ou gen, ou pa konn konbyen ou rete. Men, daprè ou menm, jan m wè w la la, se yon pastè w ye oubyen kisa w ye menm? Bon, m pa pastè, m pa pastè, bon, men kanmenm, Dye plase nou pou nou preche levanjil la. Ou se yon evanjelis oubyen kisa w ye? Bon, Bondye konnen, men sèlman tou senpleman sa m di w la se sa. Sa vle di, men kisa w vle m fè la pou ou? M ta renmen, bon, m ta renmen pou fè lapè avèk Kris, pou w chèche gen Kris nan lavi w. Pastè kisa w ye la? Ou se yon pastè vòlè oubyen magouyè? Kisa? Bon. Paske fason m wè w la, m pa wè w sanble avèk yon pastè legliz. Bon, finalman, nou, jan w panse la, ou gen dwa di sa w vle. Ou gen dwa di sa w vle. Men sèlman, tou senpleman, m di w chèche gen Kris nan lavi w. Sa vle di ou menm, ou gen Kris la deja? Wi, gras a Dye, m gen Kris. Men ki kote Kris la rete menm? Ou ta renmen konnen kote l rete? M ta renmen konnen. Chache fè lapè ansanm avè l, w ap konnen kote l ye. Sa vle di Kris la menm, se yon bagay ke m pa ka wè. Ki kote l rete? Nan ki peyi l ye? Mwen menm, jan w wè m di w la, m di w sa, chache fè lapè, apre sa, w ap konnen kote l ye. Men èske w kwè nan tèt ou bagay sa yo egziste vrèman vre? Wi, mwen m kwè nan tèt mwen. Ki kote l egziste? Paske m panse mayo sa sou ou a li egziste. Ou wè l. Men yon bagay ki pa egziste, ke w pa wè, m panse l pa egziste wi. Frè m, pa chache met tout bagay sa yo. Pa chache met tout bagay sa yo nan. Sèlman sa m ta chache pou w ta renmen gen nan lavi w, ta renmen gen Kris nan lavi w, poutèt kisa? Ou wè konbyen w gen, ou pa konn konbyen w rete frè. Èske ti pitit sa pou ou? Bon, ti pitit la, wi, gras a Dye. Non, ou pa ka fè bèl timoun sa. Pa ka fè. Ou wè si ti pitit sa ta pou ou, se yon kout pitit li ye. Yon kout pitit? Enben, kèlkeswa kout pitit la, kout pitit, Dye deja ban mwen l, m ap ret ansanm avè l kanmenm. Sa vle di se pastè w ye la. Wi. Enben, jodi a m pa prè non pou m konvèti. Men m ta renmen fè sa yon lòt jou wi. Yon lòt jou? Men m ap tann ou yon lòt jou. Men jou sa, ki jou l ap ye frè mwen? Oh, nou pa konnen non, nou pa konnen. Paske e Bondye k ap dirije nou, ou konn kòman bagay yo ye. Pa bliye Jezi. Di, sa w di m nan la, se pa sa k pral fè m kouri al konvèti. Paske gen nèg yo deyò a la, se vòlè yo ye, magouyè yo ye, paske gen frè y a trete bò lakay la. Ou annik gen legliz epi plen fanm tout kote. Ou konnen bagay sa yo ban m kè kase menm pou m fè levanjil la. Non, fè l pou tèt ou, viv pou tèt ou, pa viv pou moun. Depi yon moun ba w 10 pawòl, li te mèt on, li mèt pran 2 ki pran sa k bon an, sa k pa bon an, jete l. Men frè mwen, pa gen pwoblèm, m ap panse pou ou, m ap panse pou ou non. Non, pa panse pou mwen, w ap panse pou gen Jezikri nan lavi w. Pa gen pwoblèm frè m, m te kontan wè w, tande. Enben oke, oke frè m, pa gen pwoblèm. Mwen pa janm wè w pitit depi lè nou t ap pale a. Gade, sa k tonbe menm? Ah. M pa janm kwaze a manzè non. E repons ou m t ap tann bon, ou pa janm di m. Ou nan manti avè m. Ah, ou wè jan w ap sere m kounya? M ap fè w bagay pou w w ap kache m. Manzè doute w. Pa t konn si se ou non. E jan l di m nan m gentan wè se ou. An m pa wè l kounya, a vre? A monchè, ou ka di m sa ou konnen m p ap blo w. Ah. M kwaze a manzè. M pale a manzè nòmal. Men manzè poko fin ban m, manzè poko fin ban m kè l. Li poko fin ban m kè l nèt non. Men sèlman ou konnen li te mande m enfòmasyon men nou pa t gentan pale non. Akoz li te gen pitay kontre a mennaj li a, men ou konnen ba yo. Se piti yo kòmanse pou yo vin jwe. Fò pran pasyans, fò pa cho wi. Tèlman, e li dem pisi fanm nan twòp, li dem sou li twòp. Non monchè, fò pran pasyans pou sa, ou konnen ba yo. Sa w konnen k ap fèt la? Manzè gen randevou avè m pou m rankontre avè l, fò m fè bouch li. Fò m achte ti bagay pou m fè pou li menn. M pa gon bras nan men m menm. Sa w konnen fò w jere m la. Ou konnen non. Sa pa pwoblèm, m jere w. Byen ok, mwen m tou parèt ou kounye bagay la ka ankò. Ok, pa ban m repons. Dakò. Ou konn sa ki gen la men. Kote m bay manzè ti monnen sa la mesye m pase. Mwen pral nan de pla menm kounya. M pral byen pase a madanm mwen kounya depi m fin bay manzè ti monnen sa la. So m gen madanm mwen. Madanm mwen ap pou mwen kounya. Ou wè sa l te fè a la m pa bay tèt mwen pwoblèm poutèt sa. Kounya madanm mwen pral nan de pla menm. M pral nan de pla menm kounya m pral byen pase monchè. Oh oh. Mwen gen nan la, mwen gen nan la, mwen gen nan la. Mesye, malgre misye pa ban m kòb, pa ban m kantite m te bezwen an, men chak m pral moute yon sòl sou do l pou m fè l kite egare. Chak m jwenn avè l, m ap bat pou m pran ti kòb sou li. Sòt la. Si Jenny pa vle jwenn avè l, m pa ka fè anyen pou li non. Antouka, m ap pran kòb mwen. Vagabon an konn sot kote l soti l ap di wi se pastè li ye o li bezwen preche l. Yo plen fanm tout kote wi yo bezwen preche l. E vye nèg sa m te wè la ka preche l. La bagay mesye. Mesye kote w met kò w? Oh zanmi m, sa gen? Nou pa wè ankò non. Monchè, nou pa t ka wè. Sa k pase depi lotrefwa fwa ou pa t wè sè m nan? Monchè, m te wè demwazèl la wi, mwen m t sanble avè w, m pa t fin achte se li menm men jan m wè l sanble avè w la, monchè m se li menm. Paske m te pale l de ou, m te di l ou t ap chèche l. Yon ti dam nwa wi. Yon ti dam nwa, bèl gwosè, bèl timoun, bèl ti bagay. Epi m ap chèche l, m poko janm ka wè l non. Monchè, m te rankontre avè l wi, m te di l li te devan men m te di l t ap mande, kontinye mande enfòmasyon, bon m pa konnen si l te jwenn avè w, si l pa jwenn avè w, si l pa jwenn avè w. Waw, waw. Ki kote ou wè l fè kounya la? Bon, li te desann ansanm avèk yon zanmi, li t ap mache, m te kanpe l, m te. Kounya, poukisa? Kòman w fè wè l menm? Ki ti remèd ou sot chèche la pou yon frè mwen k malad? Sa l gen? Èske l vle gen lòt bebe sa? Pyès ap fè ravaj deyò a wi. Se sa wi. Deja te pran m deja m wè m santi m vle retounen sou mwen. Men ou kontan randevou a m te ba ou a wi. Se pa pou sa ou vin la? E poutan e pa menm ou menm non m vin tann la. Oh poukisa? M panse se lakay mwen. Tout la e pou papa m yo ye cheri. E vre? Pa wè tout poul sa yo k la. La ou wè la. Se yon faktori papa m gen la wi. E se mwen ki direktè a la wi. E vre? Wi, tout sa ou wè k la, tout bagay sa yo la nèt, nèt. Tout nèt se pou mwen wi. Epi tèt ou pa bon konsa, ou sipoze met tèt ou an plas. Men poukisa cheri, poukisa ou di sa? Paske m wè w sanble yon moun ki yon jan tèt ou pa nòmal. Se renmen m renmen w konsa, e depi m anfas ou, se kòmsi menm si m te sonje anpil bagay avan m te rive jwenn ou, epi lè m te rive bò kote w la m bliye tout. Ou renmen fè moun ri anpil. Men w anfòm anpil wi. Ou anfòm anpil, ou bèl anpil. Merci. Ou pa di m anyen non. Poukisa m rele w pa pran apèl la? Lè ou te rele m nan, m genlè te nan beny, m pa t wè sa. Poukisa? Poukisa? Sèke m renmen w anpil. E m di w sa, m renmen w anpil. Wè, m ta renmen w eritye tout bagay sa yo ke m gen la a. Konprann? Tout pyebwa sa yo la a, e sèke wè tout nèg sa yo m gen la a, sèke se moun k ap travay ansanm avè m yo ye. Konprann? Sa vle di, se mwen menm ki la. Wè, depi otrefwa la, se travay m sot travay la, se yon izin mwen gen la a, m sot gade kòman ti mesye ap travay la. Konprann? M ta renmen w fè pati izin nan tou cheri. Ok, san koupe pawòl ou, ban m di w yon pawòl. Ou di konsa, papa w chaje a byen. Wi, wi, tout nèt se pou mwen, se sèl mwen menm pitit gason papa m genyen. Konprann, se ke m ta renmen w ansanm avè m pou nou kapab jwi bagay sa yo. E ban m di w yon bagay. Epi, sa fè de fwa m wè w gon sèl abiman sou ou. Non, se travay m ap travay, cheri. Se travay m ap travay. Se ke depi w wè m la, m pa ka nan mete rad fre sou mwen. Ou pa wè tenis met nan pye m? Ban m di w yon bagay. Non, se travay m ap travay, cheri, pa wè l konsa. Ban m moutre w. M pral moutre w. Ou wè lajan m gen nan pòch mwen? Ou wè lajan m gen nan pòch mwen? Gade, wè tout sa yo se lajan yo ye, lajan biyè vèt ameriken yo ye. Ou wè m fenk m gen lajan nan pòch mwen, pa wè l konsa, m ka achte, m ka achte met sou mwen chak è de tan. Enben ou malpwòp, paske avan yè m wè w avè yon rad konsa, ou di m konsa ou sot nan fèt. Se plizyè yo ye. Se plizyè yo ye. Ok, ok, ou bay fè yon stòk mayo menm jan pou ou. Wi, mayo pou travay sa, ou fè li gen koulè, koulè pyebwa yo la, koulè vè la, koulè pyebwa yo. Ou wè lè m di w, talè, ou wè lè m di w konsa tèt ou pa bon an, ou di m tèt ou bon. Non cheri, ou fè, w ap wè imaj sa nan plizyè mayo. Ou wè, se yon sèl koulè a m genyen. A vle di papa m ki fè konsa pou lè m parèt. Ok, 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 san koupe pawòl ou. Lotrejou, lè w te vin avè m nan, sa vle di ou te, sa se inifòm travay ou, ou te just sot travay epi ou tou al nan fèt la, ou annik pran yon kravat met nan kou w, ou tou al nan fèt la, pa vre? Wi, bon se direktè m ye, epi m gen machin mwen tou. Mwen montre w sa se kle machin nan. Ou wè sa se kle machin nan ki kanpe deyò a la, m pa rantre avè l la. Men lè m soti, e m gen anpil moto nan lari a, m gen anpil bagay nan lari a. Ou wè, sa ou pa wè l konsa. Ou wè, paske travayè m ye, non sèlman m travayè, epi m gen anpil bagay k ap byen mache. Ou wè, e poutèt sa ke m chèche wè w, m rele w sou telefòn mwen, paske mwen menm m ta renmen gen w kòm madanm mwen pou nou viv ansanm. Nou pral fè manje. Kisa ou renmen sa kanmenm, pa vre? Apre sa ou renmen. Kisa ou renmen ankò? W ap tonbe cheri. Sa, kisa ou renmen? Kisa ou renmen? Wi. Mwen renmen chokola pou m fè. Chokola? Pou m fè manje. Manje, ki chokola? Enben ok dakò. Ale non mesye, pote al bouyi remèd la pou mesye avan l mouri, na gentan pale de sa, ale non. Kilè n ap pran kòd sa? Non jete fèy yo wi, gad yon koze mesye. Oh! Remèd yo ye wi. Mesye, remèd sa m pral pote pou m pral bouyi bay sè m nan. Enben ale na gentan pale de sa ok bye. Enben non. W ap rele m wi. Paske fò w rele m. M ap rele w, m ap rele w. M ap tann ou wi cheri. Klaro m ap rele w. Kilè w ap rele m? Mesye, kòm nèg yo gon mòd y ap mache blofe moun nan lari a. Men jan l di m nan la, si tout bagay sa yo ta pou papa l vre m ta sipoze renmen avè l paske mwen e chache m ap chache m. Bezwen sot nan mizè. M ap gade wè si m ka pran chans. Lè m rive lakay la m pral rele l.